bliye w, cheri. M pap ka bliye w, cheri. Ebyen, se te Anie Alerte, medam, mesye, featuring Klass, hein, ki t ap fè koze nan Boston. Ebyen, Boston fenk kare gen koze, paske n ap gade ekip ki al fè kanmenm vant de sinyati, ou konprann, k al prezante albòm li a Boston wikenn nan la a. Donk anpil bèl bagay. Kote ke mesye yo fè yon sòt de konferans de près e ki te vrèman trè bèl. Ki te vrèman bèl. E tankou m toujou di ke yon moun pa ta sipoze kanmenm yon sòlda djaz pou travay avèk yon benn, ou k ap fè travay benn nan, tout se lajan. Petèt, m pa konnen, otrefwa l te konn fèt, pa t genyen ase kòb sa yo nan HMI, pa t genyen kòb sa yo k ap brase la nan HMI la. E n te toujou genyen de medya, radyo, animatè kiltirèl ki te konn fè deplasman a djaz yo. Donk, ki pa mal ditou lè yon djaz pral fè yon soti parèy, konprann, pral mete albòm ni deyò, epi li deplase avèk yon gwoup medya. Konprann? Sa pa gen ankenn pwoblèm non. E mwen, m renmen jan ekip fè l la. Konprann? M renmen jan ekip fè l la. Li deplase a medya l, epi lè l rive, li fè konferans de près. Sa yo se jan de elegans sa yo ke n ap pale. Konprann? Trè bèl. E yo prezante 3 lidè djaz la, kote ke te genyen Shabba, epi te genyen D-Perfect, epi te genyen, kòman twazyèm nan rele? Non an echape m. Men 3 mesye sa yo, yo te la, ou konprann, t ap fè afè yo. Ok. Epi elegans ke n ap pale tou nan bal yo, e ki fè ke moun pa tèlman retwouve yo pafwa, epi sa depan de ki DJ ke ou genyen, ou konprann. Donk, kisa k enpòtan lè pa egzanp w ap fè yon pwogram? Ebyen, lè w fè yon pwogram, se pwomotè a ki kontakte manadjè djaz la, epi yo antann yo sou yon dat, yo antann yo sou peyman djaz lan, kijan sa ap fèt, e deplasman djaz lan, lokasyon djaz lan, transpòtasyon djaz lan, restorasyon djaz lan, tout sa yo se de bagay ke w planifye avèk yon benn. E konsa tou gen de fwa ou jis fè yon sèl pri nan pri ke ou fè avèk benn nan, ou gen dwa fè pri pou ni transpòtasyon, ni lokasyon, kote ke pou benn nan rete, ou konprann, pou yo desann nan yon otèl, epi manje benn nan. Bon, pafwa manje benn nan toujou sou responsablite pwomotè a, oubyen moun k ap òganize pwogram nan. E lè pwogram nan fin settle, kounye a la pwogram nan fin chita e avèk manadjè e pwomotè, ebyen ou menm antanke pwomotè, travay ou kounye a se fè pwomosyon. Travay ou se fè pwomosyon. Si ou pa fè pwomosyon jan pou fè pwomosyon, kounye a la ou pèdi kòb la. Bon, anpil pwomotè toujou fè konnen ke swa se lokalite a, oubyen moun yo pa soti. Gen de fwa lè bagay sa yo ap pale, mwen menm gen de fwa m ri. Paske nèg yo kontante ke gen anpil nan yo, yo kontante mete yon pwogram sou paj Facebook yo, yo konnen ke yo gen moun dèyè yo, epi yo pa fè pwomosyon. Men alò, Yo konsidere sa yo fè a e pwomosyon. E sou paj Facebook yo, yo voye l bay yon de twa zanmi, epi yo konnen yo fè pwomosyon. Pandansetan, gen medya, gen radyo, e ou konprann, genyen tout rezo sosyo yo, gen jan w ka fè mesaj yo pase sou TikTok, sou Instagram, sou Twitter, sou Facebook. Ou konprann? Tout sa yo, yo konstitiye a kanmenm pwomosyon w ka fè pou aktivite w. Men lè pa egzanp, ou fin depanse yon voum kòb, kounye a w pran de twa zanmi, ou di ke ou bay ou bay flyer mete sou paj yo, epi w konnen w fè pwomosyon, epi w pral di ke moun pa soti, moun pa enterese de pwogram. Non! Fò n konn kijan pou n fè bagay yo. Mwen toujou di sa. Si yon nèg mete, pa egzanp, 10 000 dola deyò, 15 000 dola deyò, pou fè yon pwogram, epi w pa fè, ou pa ka peye pou fè pwomosyon ke w pa fè l. Oubyen èske se yon kòb w ap blanchi, oubyen èske se yon kòb w ap jete? Paske m pa konprann sa. Epi, gen DJ tou, lè w ap fè pwogram sa yo, fò w konn ki DJ k ap match non sèlman a benn nan, epi tip de moun ke w ap gen nan pwogram nan, ki tip de DJ pou genyen pou rive nan nivo chak grenn moun. Ou konprann? Tranch daj ke petèt w ap konsidere ou ka genyen. Donk DJ a tou fò w wè ki DJ l ye, èske l genyen talan vrèman, l ka jwe nan nivo tout moun ka jwenn yon bagay de li. Paske m konn al nan yon pwogram, m konn al nan pwogram, lè m rive yon pwogram ayisyen, DJ a se sèl mizik etranje sèlman l ap jwe. Sèl mizik etranje. Poukisa? Non. Ou gen dwa fon pase, se DJ yo fon pase sou tout bagay sa yo, bay plezi. E kote ke w ap wè ke petèt moun yo pi chofe a, se ou plis kanpe la. Ou konprann? Ou plis kanpe la. Oke? Men ou pa ka vini, oubyen tou gen DJ, se sèl petèt e rabòday sèlman yo jwe. Men, rabòday la gen moun li. Si w ap fè yon bal serye, w ap pase sèlman rabòday, w ap jwenn moun, anpil moun tipe sa w ap fè a. M pa di pa pase rabòday la non. Men, fò w gade pou wè èske lè rabòday la pase an, ki tip de moun oubyen ki kantite moun k ap apresye l. Menm jan tou, ou gen dwa ap jwe yon bal, epi w ap pase rap tou. Fò w wè ki tip de moun. Men si w ap pase yon grenn nan chak, oubyen tou ou wè tout moun yo wè mizik ke w ap pase a, se ladann moun yo pran plezi yo. Ebyen, kite moun yo sou menm nivo a, level a, ou konprann? Yeah, pou pa retire sansasyon moun yo. Donk, tout bagay sa yo, se kontni yon pwogram m ap ba nou. Lòt bagay ki enpòtan ankò, yon nèg ap fè pwogram, yon pwomotè oubyen yon òganizatè de pwogram, li di yon pwogram ap kòmanse a 10 è. Li di yon pwogram ap kòmanse a 11 è. Lè moun kòmanse vini a 10 è, 11 è, ni DJ pa la, bon m pa bezwen mande w pou benn nan, paske benn nan li menm, lè w tande yo di w sa a 11 è, yon bal ap fèt, oubyen 10 è, benn nan genyen pou l parèt jis a minui, minui, 1 è, sa depan, minui, 1 è, oke? Donk, kounye a la a, depi w te gentan di 10 è oubyen 11 è pòt ap ouvri, on moun pa sipoze te rantre anndan pou l pa jwenn anyen non. Sa yo se pwoblèm, se pwoblèm yo ye tou. Ki fè pati de pwoblèm nan etchenmay la. Paske yon benn p ap janm renmen vin jwe, menm lè w peye l pou l vin jwe a vid non. Pou l wè ke pa gen moun non. Benn nan p ap kontan. Menm si l fè kòb li. Li p ap kontan. Paske lè w ap anime, ou bezwen moun devan w pou anime. Ou bezwen wè, ou bezwen lè w di yon djaz ap jwe yon kote, djaz la bezwen wè fanatik ki nan, ki anndan an. k ap enjoy yo. Ou wè? Donk, tout sa yo, nou oblije panse avèk yo. Donk, se pa di yon djaz ap jwe a 10 è, 11 è, epi pa gen anyen k fèt. Omwen, fòk DJ a kòmanse met anbyans anndan an, met mizik. Fòk nou kòmanse ofri moun yo al nan bar, pou pa al rive sou yon pakèt ti pwoblèm ki fè ke moun konn rive yo pa konn sa pou yo fè. E se sa mwen menm, antanke djòb mwen, antanke animatè, lè m ap pale de sa, petèt moun ka konprann ke se vle m vle yo envite m vin fè esi oubyen yon bann anime pou yo, se pa sa. Men mwen menm, m ap wè pwoblèm nan paske sa se djòb mwen. E yon animatè pa dwe pa gen yon de trè bòn relasyon avèk pwomotè. Gen pwomotè k ap chèche kouri pou animatè, gen animatè.